Blue May. M pa konn de kisa w ap pale a tou menm. Baz, èske w konnen youn nan bagay ki pi di nan mond lan, se lè w separe de moun k ap viv? Lè de moun kòmsi yo antann yo y ap viv, epi ou menm ou retire de moun sa yo ansanm. Sa k fè m sou sa avè m konnen? Sa k fè m sou sa avè w? Sa w t al fè kot Jolie a? Ou menm tou, sa w t al fè kot Jolie a? Ok, trè byen. Kounye a, di m kisa w t ap di Jolie ou pa t ka di l prezans mwen an. Li mande m èske m poko al kot fi a. Donk m twouve sa etranj menm. Men baz, m pa ka konprann, sa k fè misye prese konsa? M doute fò wi. Non, e pa doute fò monchè. Fò w pa wè bagay move kote tou. Non monchè, baz, m ka toujou refere w yon moun, m santi moun nan ap bon pou ou, ok, men m pa ka pi cho pase w, e ou k sipoze pi enterese wi baz. M konprann. Men pa bliye nèg la se patnè m li ye. Lè m vin ap fè tèt mwen travay, m di petèt ke misye gen dwa pa vle yon lòt moun pran fi an. Kounye a la misye se mwen l vle ki atake, ki fè l ap mete m cho konsa. Misye konnen m se yon moun, yon bouda lou m ye, dèfwa depi w wè bagay la ka antre nan tèt mwen la epi m tou bliye l, m gen dwa ap fè yon lòt bagay m tou bliye l. Pandan w di sa, men kisa k pase nan tèt mwen la. M plis wè se yon fanm misye ta avè l, l ap eseye pase w li. M ka gade? Ya, ou kapab wi. Ou pèdi. Ou genlè pa fin twò fòt. Ou pa menm konn jwe jwèt la, menm ou wè m pèdi. E ou k pèdi. Oh, m trè kontan wi. Sa k fè sa? M santi m kontan e m santi m fyè. M jwenn zanmi m nan, m jwenn Miyou. An pasan, ou te reflechi sou sa m te di w yo? Ya, m te panse ansanm avèk sa. M panse ke daprè analiz ke m fè, m panse ke m ap eseye.